salye chak grenn moun nan lè sa, chak fanatik nou yo ki toujou sipòte nou, ki toujou abòne, e moun ki te konn abòne depi lontan yo, e sa ki toujou kontinye ap swiv mesaj lan, priyè nou yo. Nou voye yon gwo kout chapo, yon gwo kout onè, yon gwo kout respè pou nou. M mande pou nou toujou abòne ansanm avèk chanèl lan pou nou kapab avanse si nou renmen travay sè Nestor, Evanjelis Nestor ap fè a. Gras Bondye ap toujou beni nou e pòt ap toujou louvri pou nou lè nou konpalti video a nou abòne e nou fè video a mache pou lòt moun kapab wè mesaj dènye tan sa, mesaj legliz primitiv, mesaj apòtre Pòl, apòtre Pyè t ap preche. Nou wè nan dènye tan sa levanjil pa preche. Fanmi m yo, m ap mande nou yon gwo kout chapo pou n kapab kontinye travay la. Si nou dakò avèk nou, abòne, konpalti videyo a bay chak sèvitè yo, sèvant yo, pou yo kapab tande priyè yo. E nou menm tou, toujou ede nou priye pou nou kapab rete la. E kote nou pral devan Bondye pou frè nou yo, pou sè nou yo, ki anprizonye lakay dyab, ki esklav dyab, ki esklav denmon, ki esklav dyab rasyal, ki esklav vwazinaj katye ki leve kont yo, yo pa ka rete stab nan mezon ke yo genyen, nan lè sa a nou pral kot Letènèl pou l ouvri pòt, pou l kase chenn, pou l delage kòd, se li k konn abitye woule wòch, nan lè sa a nou pral kot Papa nou an, paske nou pa gon lòt moun pou n ale ankò, se lakay li pou n ale. Li menm li pa gen anyen l pa ka fè, paske li tou pwisan. E l fidèl. Si nou gen lafwa nou e byen fèm asire kay Bondye tout bagay ap fèt. Senyè a di, yon ti kal lafwa epi envite l. N ap voye yon ti lèt envitasyon ba li epi yon ti kal lafwa. Epi n ap wè ki aksyon Letènèl ap fè pou nou. Kèlkeswa sa k ap toumante nou, lapè ap etabli paske nou envite Senyè a epi nou ba yon ti kal lafwa. Se sa Kris di wi, li pa bezwen anpil non, sèlman envite l nan pawòl yo epi yon ti kal lafwa, epi n ap wè kòman Senyè a ap aji epi tout bagay ap sòti an byen. Nan minit sa a, an nou swiv nou, an nou tande mesaj yo, an nou pèsevere. Ann al kot Letènèl ansanm. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w nan lè sa a trè fò paske w se Bondye. Si nou kapab rive nan minit sa a, nan lè sa a, se gras ke w fè nou. Nou pa bon ni nou pa dign. Nou beni non w pou fanmi sa a ke w ba nou, ke w ap fè nou grandi lakay ou. Senyè, mande w de jou an jou ba nou plis konesans e de jou an jou mete mesaj lan plis nan bouch evanjelis lan pou l kapab pote pou frè nou yo, pou sè nou yo. Senyè, nou di w mèsi ankò yon dezyèm fwa. Nou beni non w trè fò pou frè nou yo ki t ap travay diran jounen sa a, Senyè, pou rive nan midi sa k ap avanse, Senyè, lè a ap kontinye. Yo t ap travay nan kay de plant, twa plant, men w fè yo reyisi. Sa ki t ap travèse lari, ki t ap moute moto, machin, men w pèmèt yo reyisi midi a, midi a kont tout vye fòs fènwa, kont tout vye fòs dyab rasyal, kont tout pèsekisyon vwazinaj. Nou beni non w pou sa e n di w mèsi, Pè de glwa, pou moun sa yo, pou sa ki sou kabann lopital, sa ki nan prizon, vèv yo, òfelina yo, timoun ki san sekou yo, sa ki bezwen swen yo. N ap mande w tanpri, louvri pòt pou yo, Senyè, kase chenn, delivre yo anba sa ke y ap andire a. Nan lè sa a, Papa n damou, men nou antre, Senyè, lakay chak jèn fi, Senyè, ki pran desizyon nan yon fwaye, gen 3 zan, 4 an, 5 an, ata 10 an, Senyè, y ap tann repons ou pou fè yo reyisi maryaj lan. Men dyab rasyal pase, pèsekisyon fanmi antre, yo kraze, yo brize tout sa ke w te konstwi. N ap mande w kounye a menm, Senyè, ou menm nan amou, nan fidelite w, Senyè, n ap mande w louvri pòt pou yo, kase chenn pou yo, Senyè, paske gen moun yo pa ka viv anpè nan relasyon yo, yo toujou gon ounou ounou, on pèsekisyon k ap pouswiv yo. Lè se pa pèsekisyon vwazinaj, se pèsekisyon dyab rasyal, se pèsekisyon fanmi. Nan moman sa a, nou deklare kèlkeswa vye fòs vwazinaj ki kanpe kont relasyon ki pa kapab pwolonje yo, paske san Bondye te vèse. Kounye a menm, nou rale lepe de Letènèl, nou tranche de bò kounye a menm. O non de Jezi de Nazarèt, nou rale pwisans syèl la, nou antre nan chak kay moun sa yo, nan chak mezon jèn fi ki pa kapab rete avèk yon gason, se pou l ap leve nèg agoch adwat. Espri sa kounye a menm, nou ranmase pakèt ou dan le non tou pwisan de Jezi. Nou lage w nan twou 100. pran fon an kounye a menm. Kèlkeswa vye fòs k ap pouswiv jèn fi, jèn gason, paske Kris te desi Sodòm e Gomò poutèt akoz abominasyon sa a, li pa t dakò, li te detwi vil sa a lakoz de fi a fi, gason a gason. N ap mande w tanpri, espesyalman Dye Toupwisan, espri ki Jakmèl la, k ap devye jèn fi, k ap devye jèn gason, kounye a menm Letènèl dèzame, n ap mande w se pou w antre nan demanbre, se pou w antre, se pou w etenn tout balèn, se pou w ravaje tout vye vèvè, se pou w rache yo dans le nom de Jésus, tout kwa yo te klouwe, Senyè, n ap mande w ke pwisans ou etabli kounye a menm dans le nom tout puissant de Jésus, se pou w ranmase tout vye vèvè, se pou toubouyon de Letènèl desann, se pou l ravaje pa ta pwisans, se pou l ravaje pa ta flam de fe. Senyè, rantre, rantre, rantre nan demanbre yo. Se pou jèn fi yo, jèn gason yo lib, kèlkeswa fanmi ki kanpe kont yon relasyon. N ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, rantre, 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 etabli lapè pa w la, paske w se Bondye, ou se Bondye. N ap mande w tanpri, Papa, gen moun ki ak dlo nan je, yo pèdi tout tan yo, yo fin pèdi tout tan yo, yo kwè se moun sa ke yo te voye sou wout yo, dyab rasyal pase, li kraze l, fanmi pase, li kraze l, ènmi an pase, li pase nan zanmi an, li pase nan vwazinaj la, li antre anndan kay la, li devye tout plan mari te gen pou madanm, li devye tout plan madanm te gen pou mari. N ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, rantre, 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 ke toubouyon de Letènèl ranmase tout vye kras ke l voye w jete nan tou san fon an kounye a menm, o non de Jezi. Nou pa kwè sa nan minit sa a. Nou pa reyalize sa Letènèl kapab fè l pou nou. Menm jan l te fè l pou twa Ebre yo ki pa t dakò adore wa Nebikadneza. Yo di kit Bondye ap sèvi ap delivre yo, kit li p ap delivre yo, yo p ap adore wa Nebikadneza non. Ou menm jodi a ki antrave nan legliz relijyon, ou pa konn nan kisa w pran, ou pa konn nan kisa w twouve. N ap mande w kounye a menm, se rantre nan mezon de Letènèl, priye l pou l montre w ansyen santye a, pou l montre w ansyen wout la, wout legliz primitiv la. Pèp la bliye l, yo bliye legliz Bondye te vin mouri pou li a. Yo rete nan lòt bagay, yo abandone lòt bagay. Lè nou legliz la, yo pran yon vèsè, yo bliye vèsè a, y ap ba nou bagay tèt anba. N ap mande nou tanpri nan minit sa tande mesaj evanjelis frè Nestor yo. Nou konnen l pa fasil pou nou tande l, men l ap bon pou nanm nou. Li s on sewòm k ap antre nan nou menm. Mesaj sa yo se san de Letènèl menm nou mete nan yon sering k ap pike w pou ba w viktwa, pou ba w lè w nan konba, pou l fè w soti venkè nan nenpòt sikonstans. Nan lè sa a, n ap mande nou tanpri frè n yo, sè nou, pa dekouraje nan travay la. Rete fèm paske Dye gon plan pou ou. Tout sa w ap andire sou chemen w sou wout ou, se paske dyab la gintan konnen sa Kris rezève pou ou. Li pa dakò pou w pèdi wayòm Bondye a, li mete anpil difikilte sou wout ou, dèfwa l voye vwazinaj pou pèsekite w, dèfwa se mari a, se madanm nan. Men pa dekouraje non, si w se yon gèrye pou Letènèl, Se pou al kot Bondye si se li menm ki te ba ou l. Pa gen anyen k pa gen lapè non. Pa gen anyen k pa gen lapè. Danyèl te nan fòs lyon an. Yo te panse lyon yo t ap dechire l, devore l, men lyon yo te sèvi l zòrye. Àn t ap lamante devan Letènèl e li te di l al desoule lotbò. Ou menm jodi a, ou kapab di yon sèvitè yon bagay mal, men l pa t janm di l anyen mal non. Se sa ke l te bezwen lakay Bondye. Li t ap plenyen nan pye Senyè a. M tande w pa ka fè pitit, ou pa ka reyisi. Dye konn met matris ki pa gen matris. Kèlkeswa fribòm k ap ravaje w, li fè mari a leve kont ou. Dye konn bay solisyon nan tout. Leswa Dye konn opere san kouto. Leswa Dye konn bay gerizon. Pandan w ap dòmi ou pa konn leve, ou wè gen yon pakèt bagay nan ou ki sòti, se Letènèl ki opere w. Ou engra ou pa di l mèsi. Ou pa remèsye mèt lavi a pou sa l fè pou ou. Paske dyab rasyal te mete w an prizonye pou w pa t reyisi. Men Bondye nan amou l, li opere w. Chak fwa w al lopital, doktè pa kapab wè kòman pou l opere w. Men Bondye te pase men l, li te opere w. Pa engra anvè Bondye. Pa engra anvè mèt lavi a. Paske l gon plan pou ou, l gon plan pou mwen. An nou rete lakay Bondye kèlkeswa sa n ap andire. Ou s on eli tande. Ou destine pou sove, tande. Pa fè rebèl avèk Bondye, tande. Paske plan l gen pou ou, ènmi an pa ta dakò pou w reyisi l. Li dèyè tout mwayen posib. Li fè wout lan glise anba pye w. Li fè chemen an difisil. Li fè wout lan fè nwa. Li mete falèz agoch adwat devan w pou w pa reyisi plan Letènèl. An nou rete la. Se la m ret avèk nou. Abòne konpalti video a. Tande priyè a jous li fini. N ap beni, n ap resevwa. Tout tan n ap konpati l, n ap beni, n ap resevwa. Bay like, konpati video a pou evanjelis Nestor k ap fè bèl travay sa a nan komin ayisyèn nan. Se la ke n rete avèk nou. Ke gras Bondye vlope nou. Amèn.